Sa w gen w non pou sa, Dash? M ap panse. M ap panse? Ou pa janm eseye panse avè m? Yon pwoblèm ou ye? Ou ka jis konsidere m kòm yon pwoblèm pou w te ka panse avè m. Ah, non, ou konnen. Se yon ti zanmi m ye. Ti zanmi? Ebyen, m kite w la wi. Anben ok gran zanmi. Ale. Gade kaka mesye. Tonnè boule m si m pa t renmen manzè menm. T ap lave sa l konnen m konnen an. Ap konsidere m kòm zanmi. Se dwòl wi papa. Se dwòl anpil wi. Oh. Sa w ap jape pou kont ou kolòn, sa w gen la baz? Papa m respè papa, ou konn e chen, e chen m ye menn, e chen k konn jape menn. Gad jan misye frekan menn. Eskize m baz, sa w gen la? Gad I love ki sot gate sanm la papa. M fout renmen manzè, manzè ap pase m nan tenten. Enhen! Jan ou t ap di m ou jèn jan la epi Daylove ap ba w pwoblèm? Lanmèd, m ap tann lè w vin fredon nan bagay fanm mwen frè. Se pa de kesyon de jènjan non. Ou menm paw la pi mal wi baz. Jan m wè w la pou ta gen fanm sa, fò w ta pastè. Paske manzè gen grad madan pastè. E pwoblèm ou gen? Menm Sòm 23 w pa konnen. Manzè raz vre papa. Antouka frè, m t al kot Jiflo pou l te ban m èd a fanm nan papa. Pase ou konn nèg a konnen pase m menm. Oh! Gade kaka mesye. Bagay sa pa fèt ankò non menn. Ap fè ou voye nèg al koze avèk fanm pou ou. E si fanm nan se misye l renmen? E si nèg la tou pwofite pale de li menm? Kaka sa pa fèt ankò tande frè. Ou papa, lè w pa gen andirans se pa pre w pase, m manke gen pawòl. M al kot nèg la? Ay bon. Ou resi di m bon bagay depi w sou tè a baz. Men sèl sa m ta swete men m ta swete w bon sou fanm nan men. Men menm si w pa konn Sòm 23. M pa ka pa bon non men, gad misye. Bon e nèg ou voye al koze pou ou. Sis, pa fache di sa. De ti mesye yo gade nou. Men sa k pi bèl la, se youn nan fè yo pi ta. Sa w di m la? Pa di m ou gentan tonbe damou? Oh oh piti. Fèt atansyon. Lè w wè toulède gen alan, men m swete w cheri fè yon bon chwa. Oh, mèsi sis. Paske m konnen w toujou konn bon konsèy. Men si yo galan, pa di w sa. Ah, m pa di w pou pa di yo sa non, men jan m tande w ap pale a, se kòmsi w damou. Non, damou? M ta vin kounye a pou m ta tonbe damou, kote sa la? E vre? Wi sis. Men yo galan. Ebyen ok. M p ap ba w manti men, dimanch m antre nan riyèl lan, e batman kè m ogmante. Se kòmsi m konnen m pral pale ansanm avè w. Ou serye? Se kijan ba w, m pa oblije di w si m serye oubyen m serye paske m gentan pwouve w sa menm. Men, ou pa, sèl sa, sèl pwoblèm m gen ansanm avè w, ou pa vle ban m sekrè a menm. Ki sekrè? Ou pa vle di m èske w mistik. M te di w sa deja. M p ap ba w manti cheri. M konsidere w kòm yon anj. E si toutfwa w ta fè pati de 3 zanj ki ta voye pou vin tounen twonpèt lan pou retounen lan, silvouplè, pran ti reta pou mwen, silvouplè. Poukisa? Paske m vle tounen pa m nan avan. Ok. Babe, ban m di w sa. M p ap di w bèl paske m pa vle fè w pleyonas. Ni tou m p ap di w m renmen w paske kè m avèk kè w gentan anamore deja. M p ap di w bèl tou paske ekspresyon vizaj mwen gentan pwouve sa. Men pa kont, m ka di w mete men w nan men m pou n kontinye ansanm, pou n viv ansanm, pou n mouri ansanm. Paske m vle pou de vrè. Lè yon moun renmen yon moun. Pa kont, mo renmen an pa soti nan bouch mwen la. Sa vle di ou pa t janm renmen m? Non, se pa sa cheri. Se jis. M pa vle ale twò rapid. Bon, ou pa menm tande sa m ap di w la premye cheri. Kijan w pral fè? Bon, ou pa renmen m epi twòp, se sa? Se pa sa, cheri. Se jis ke m pa vle ale pran apèl. Men se tande m kanmenm. Bay vag. Shit. M santi m mal pase. Shit. Hey, sa w t ap fè la? Sa misye t ap di w la? Kiyès ou ye? Kisa w ye? Kiyès mwen ye? Ann fè yon ti avanse la cheri, paske m pa vle pale avè w la. Men poukisa? Bonswa. Bonswa, wi Junior. Non pa m se Djama. Mwen se zanmi Djiflo. Sa fè lontan l ap pale m de ou. Misye toujou ap pale m kòman l renmen w, kòman l vle ansanm avè w. Men, poukisa w oblije ap fè l soufri konsa? Ase, m tande twòp pou jounen an. Bon, m pa wè poukisa, paske pou lanmou misye ap di li gen pou ou, sa plis ke bon. Men. Men kote nou te ye, se kounye a nou parèt? Non, misye t ap netwaye pase l pou l te rive sou ou, men m kwè l fin fè sa l t ap fè yo anfèt. An, ebyen ok, m ale, m p ap ka rete non. Sa k fè w prese konsa cheri? Wi, m pa ka rete paske m tande twòp pou jounen an, m pa kapab. Kèt! Tout sa m sot di l la wè, m pa kwè youn nan sa Lakanp sot di l yo ap ret nan tèt li. Paske, bon, rès bagay yo nan men Djiflo. Men, m pral fè misye ban m yon ti kòb avan. Paske, m pa kab travay pou misye konsa menm. Ban m al kot misye. Kè, sa m ka fè nan ka sa? Mwen m vin renmen toulède ti mesye yo. Genlè s on tès m ap oblije pase yo wi, pou m wè sa k renmen m nan, paske m p ap ka renmen avèk toulède. M pa konn sa pou m fè nan ka sa. Alo? Ah, m ta pral rele w tèlman m ap panse wi, m pa konn sa pou m fè wi ki fè m pa gentan rele w. Oh, kòman sa cheri? Oh, sis, m pa ka ba w manti. M apresye toulède ti mesye. E, sis, a on sèl m ap ka renmen. M pa konn kisa m ka fè nan ka sa. Oh, enben sis, se nan tès pou pase pou wè kòman sa ap ye. Paske si w tonbe damou toulède vrèman vre ou pa ka renmen avèk toulède, sa yonn pou pase yo nan yon tès. Se ide sa wi ki vin nan tèt mwen, men m pa konn kisa pou m fè. Enben cheri, si w pa wè kisa pou w fè, m gen yon ide. Men, se wè pou m ta wè w pou m ta di w sa, paske m p ap ka di w sa nan telefòn nan menm. Ebyen ok, m ap vin kote w talè. Ebyen dakò cheri a, m ap tann ou. Dakò. Dakò. Oh, frè m, e la bezwen w la menm? Ebyen, a nèg poze m pa wè menm non papa. A di, a di nèg pa razè, nèg fin touche yo, nèg pa wè nèg. Oh, mwen wè frechè m. Ah wè, ah wè, gen. Yo, m bezwen èd ou anpil la wi baz. Ou menm la ansanm avè w pa la menm. Kisa w konnen m gen la menm? Yo, m tèlman renmen Dada baz, l ap pase m nan tete m. M renmen manzè anpil, l ap pase m nan tete m. M pa vle konprann mwen non frè. Yo, e timoun ou ye devan Dada frè? Dada granmoun Dada pran wi men. Yo, m ap di w sa baz. M ap di w sa jodi a. Wè nan lanmou pa gen bagay timoun, pa gen bagay granmoun. So, sa ka rive se li menm kè m dezire menm. Men manzè ap pase m nan tenten, baz. Men nòmal frè, paske ou pa pete mezi bouda w baz mwen. Kòman pou m te pete mezi bouda m nan? Paske dada pa mezi bouda w men, yo menm, yo souvan di konsa mwen, lonje men w kote l ka rive. Ou wè sinon baz mwen, depi w wè men, imajine, depi w wè fanm nan pa renmen w baz mwen. Whatever sa w pral fè a l pap renmen w. Gad de tenten men. Kòman m ka ede w? Èd ou m bezwen, èd ou. Jan mwen menm m te ede w la, w ka ede m. Men di m sa pou m te di. Ou pral eseye konvenk manzè mwen menm. Yo, m pa wè ba w espwa non, men m ap eseye pale ak manzè baz mwen. Ah baz, wè depi w wè m te vin kote w paske m konnen w ka fè l. Ou manke pa jwenn mwen lakay, wè sòti m ap sòti la paske tonton patnè m pral anba la. M konnen kot fanm nan prale menm. Yo pa nan sa papa. E damou manzè frè, e damou m ap damou la papa. Menm si manzè poko nan vi m, men m ap damou. E pa piske dada, mwen e fou m ap fou. M ale tande papa, tou al lakay mwen menm, depi maten m nan lari. E pa sa ki pa damou m mesye. Sa w gen la frè frè? Pa gen non sa non. Sa w gen la menm? Ok. M ale, m ale frè. Tout kote m pase m pa ka jwenn lekòl la non. Kot lekòl sa dwe ye la jezi? Oh, yon ti jèn sot kote anlè a banm al mande.